Hello, bonjou tout moun. Sa pral depann nan lè ke videyo sa pral tonbe pa bò lakay ou. Deja, mwen di yon gran bonswa avèk nou tout. Mwen swete ke nou byen pa la gras de Dye. E m swete ke nou pase yon bon wikenn avèk Bondye anba pwoteksyon li, anba gras li. Maten an mwen vin avèk yon ti videyo pou nou, kote ke m vin pale ansanm avèk nou. Èske nou te konnen ke gen de seri de zanmi ou genyen ou pa ka fè l konfyans? Èske w te konnen tou gen de seri de moun ki pran pòz ke yo byen ansanm avè w, sepandan y ap tann echèk ou, yo pa ta renmen ke w byen? Moun nan konn pran pòz ke l byen ansanm avè w, l ap griyen dan ansanm avè w, sepandan nan kè l, l ap di konsa, pa okipe manzè, se echèk li m ap tann. Yo pa ta renmen ke w alèz. Yo toujou ap bat pou yo wè si yo te kapab pran sa k ap fè bonè w la. Yo toujou ap bat pou yo wè èske yo kapab detwi w, èske yo kapab pran sa k fè kè w kontan an pou yo pran l pou yo yo menm. Sa m vle di nou maten an, m vle fè nou konprann ke pou nou pa fè zanmi konfyans a 100%. Pa fè zanmi, m pa di nou pa pale ansanm avèk yon moun. Ou konprann, men gen de seri de bagay, gen de seri de bagay e vi pèsonèl nou, vi sekrè nou, nou sipoze kache sa, nou pa sipoze kite zanmi konnen l. De nos jours, pa gen zanmi. M pa konnen si nan tan lontan si te gen zanmi, si zanmi te egziste. Men nan mond sa nou tonbe kounye a la, nan mond sa ke n ap viv la, nan tan sa ke nou ye kounye a la, pa gen zanmi. Zanmi an pa egziste vrèman vre. Moun nan ap griyen dan ansanm avè w, poutan o fon de li menm li konnen se pa vre, li konnen li pa zanmi w vrèman. Moun nan ap griyen dan ansanm avè w, poutan nan fon kè pa l, l ap di konsa ke se echèk ou l ap tann. Se echèk ou l ap tann, e kilè pou m wè manzè avèk dlo nan zye l, kilè pou m wè manzè nan soufrans, kilè pou m wè manzè ap soufri. Zanmi de nos jours se konsa yo ye. Se konsa yo ye. Yo pa ta renmen wè ou menm k ap manyen 50 goud. Yo pa ta renmen wè w gen yon nèg k ap fè jès ansanm avè w. Yo ta toujou bat e lè w gen pwoblèm e 50 goud, lè w gen pwoblèm 100 goud pou se yo menm pou vin adrese. Ou konprann? E dèfwa yo konn menm eseye chèche pran moun sa ki ap ba w 50 goud la, yo chèche pran l. Si yo pa ka pran l, yo fè yon jan yo kraze sa. Yo toujou di moun nan konsa ke ou si, ou dat. Ou konprann? Yon fason pou yo kapab detwi w, yon fason ke pou yo ka fè moun sa k ap ba w 50 goud la vire do ba ou, demen se vre lè w gen pwoblèm pou ka vin adrese yo. Yo menm ankò k ap plenyen ansanm avè w, k ap di w sa, o sa byen fè m mal wi, o entèl ki fè sa, sa byen fè m mal, sepandan se yo menm ki koz ke moun sa kite w. Se yo menm ki koz moun sa pa ekri w ankò. Mwen menm sa m ap di w la se yon istwa vrè li ye. Mwen menm m te gen yon zanmi m ke m te byen ansanm avè l. Mwen te gen yon mesye Kanada ki te konn ap ede m. Lè sa mwen te Ayiti, mwen mete telefòn mwen nan chaj lakay li. M mete telefòn mwen nan chaj lakay li, lè sa m potko gen telefòn ki te gen kòd sa yo sou yo. M mete telefòn mwen nan chaj lakay li. Li pran telefòn nan, li pran nimewo nèg lan. Li ekri l, li ba li règ tripotay li. Li menm plake ansanm avèk nèg lan. Se gade m gade m wè nèg lan, lè m rele l, li pa pikòp telefòn. Lè m ekri l, li pa reponn mwen. Men, misye pa t janm konnen si manzè se te zanmi m li te ye. Se aprè lè l vin moute sou paj Facebook mwen, li wè mwen ansanm avèk manzè zanmi, li vin rele m, l ap mande m eskiz. Men, malerezman ke sa l te di misye yo te gentan tèlman afekte sèvo l, pa t ka gen yon relasyon ki te ka tounen ankò, paske manzè se zanmi m li te ye, nou te byen, nou leve ansanm, se te zanmi danfans mwen. Se nan kontèks sa zanmi m yo ki fè m vin di m fè ti videyo sa jodi a pou m di nou konsa ke sispann fè zanmi konfyans a 100%. Sepandan, manzè ap ede m plenyen, li toujou ap rele m ap di m konsa ke entèl pa ekri w, entèl pa ekri w, sepandan l konnen ke sa k fèt la se li menm ki fè l, mwen menm m pa t konnen. Ou konprann? Pou m montre w ke moun nan l ap plenyen ansanm avè w, l ap plenyen ansanm avè w, sepandan se li menm ki koz ou nan soufrans lan. Li pran pòz l ap griyen dan ansanm avè w. Sepandan se echèk ou l ap tann, li menm ankò l ap kreye yon fason pou l koz echèk ou. Pou l koz echèk ou. Ki vle di ke zanmi m yo, ou menm ki tonbe sou videyo sa, m swete w pran sa pou egzanp, pran l pou leson. Pa fè zanmi konfyans, pa konfye moun. Bon, de nos jours menm pwòp sè w, menm pwòp kouzin ou pa ka konfye ansanm avèk yon moun ou genyen k ap ba w 50 goud. Paske dèfwa kè yo konn pa bon, yo konn jalouz de ou menm, yo konn di konsa ke se yo menm ki ta pou nan plas sa, ki fè se ou menm ki nan plas sa. Ou konprann? M swete ke nou enjoy ti videyo a, m swete ke videyo sa m te fè a li fè w byen, ou konprann? M swete ke w mete pawòl yo an aplikasyon, se si e sèten ke ap itil ou, paske de nos jours, pa gen zanmi, ou pa ka fè moun konfyans, ou pa konn kiyès pou fè konfyans. Konfye w nan Bondye sèlman, paske se sèl li menm ki pap trèt ou. Konfye w nan Bondye sèlman, se paske se sèl li menm lè w eksplike l afè w, li pap mete w nan lari. Ou konprann, li pap mete w nan lari, l ap chèche yon jan pou l ba w solisyon, paske l konnen se li menm ki pou ba w solisyon ansanm avèk pwoblèm yo. Se te zanmi w Daphné, ke Bondye beni w, m swete ke nou pase yon trè bon wikenn, pase yon trè bon dimanch ansanm avèk Jezi, ke Bondye beni nou, tchaw tchaw.